Gen de bagay pou nou konsidere nan dosye e sa k ap pase Vilaj de Dye aktyèlman. Premyèman, nèg sa yo ke nou rele bandi yo, sèt se de nèg ki pa antrene, ki pa gen teknik ke yon SWAT genyen, men se de moun ke gouvènman, leta, politisyen touye deja. Sa di sa se pi gwo atou yon nèg ka genyen lè w ap batay. Se ke ou rezoud pwoblèm lanmò a. Se sa m t ap di nou, nèg sa yo, yo rezoud pwoblèm lanmò a. Sa vle di, polisye a li menm ou tande gen polisye ki kouri, ki kite blende a avèk lòt polisye anndan l. Nèg sa yo ap panse a madanm yo, y ap panse a pitit yo. Ou konprann? Men nèg sa yo menm ki bandi an, se de nèg ke nou detwi avni yo. Se de nèg ke nou pa bay chans. Olye nou ba yo chans, pandan nèg la nan mizè, nou ba l yon zam ki vann prè de 100 000 dola, pandan ke 100 000 dola sa, li te ka fè yon bagay pou nèg la, li te ka voye l lekòl, li te ka ba l mwayen pou l ede fanmi l. Enben, polisye m yo, silvouplè, bann, m ap pale avèk polisye serye yo, pa al pot tèt nou labatwa pou Jovenel Moïse, tande. Pa al pot tèt nou labatwa, paske Joseph Jouthe menm te di ke bandi yo se pitit li. Kite papa bandi yo al pale a bandi yo. Kite Jouthe al danse Tony Mix anba. Petèt y ap fout l yon bal tou. Se pa nou menm ki antre nan lapolis lan pou mizè, ki antre nan lapolis lan pou afè pa bon, pou n al pot tèt nou ale. Dayè yo ba nou bann zam, zam yo bay bandi yo pi fò pase pa nou an. Anèl menm te di sa. Depi l wè l ke gon polisye ki gen zam ke l genyen, li jete zam nan. Epi nou menm n al pot tèt nou labatwa, sou ki baz? Ki merit lè nou fin mouri? Chèf nan lapolis la pral kontinye kouche madanm nou? Yo pral kontinye pase nou nan tenten? Yo pral kòmanse, yo pral kontinye bay madanm nou 15 000 goud? Men, waw! Mesye, tout polisye ki konsyan, ki konprann ke peyi an pa ka kontinye nan nivo ke li ye an la, pou n ap desann toujou. Paske Martelly te vin avèk pwojè bandi legal li an, li reyalize l, depoze zam fout bay PHTK peyi l avèk bandi l yo. Kounye a la pou bandi yo menm gen le tan pou yo fè sa y ap fè a. Èske y ap kontinye tiye moun ki sanble avè yo an? Oubyen y ap tounen zam nan nan mouda moun ki te ba yo l yo? Paske m di nou sa, Bougòy, Ti Lapli, Babekyou, m pa byen konnen non bandi yo, kòman yo rele an. Se nou k fè yo bandi. E nèg sa yo pa gen kòb pou y achte zam ke m wè nan men yo an. Polisye m yo, m redi nou sa ankò. Se pa sa n ap mouri grenn pa grenn. Léon Charles ap kache yon kote l ap voye n al mouri anba. Ou konprann? E pou Jovenel Moïse pran Jouthe, pran Léon Charles, yo desann avèk Galil yo nan men yo, y al goumen avèk bandi ke yo kreye yo. Sa li klè. Kontinye al pote tèt nou labatwa.